m pral gen pitit byento, m pral gen yon fanmi, m pa ka. Ah, li ansent? M pa ka. Lè m di ka konstate l, se ke m gen enpresyon ke w pap viv au jour le jour kòm atis, enspirasyon an vini w ap kreye, men ou eseye pran du recul pou gade nan chak etap, nan chak ki moman kisa w ap fè, paske w ap pale de, ou gen 35 an, ou konprann ke pèsonaj Traka a, gon laj Traka pa ka nan traka toujou. Non. Non. A 35 an, m pa ka fè sa m t ap fè lè m te gen, ann di 19, 20 an. M traka pandan, m bay traka pandan 10 an. Pase 10 an traka. Wè, se enòm. 10 an nan vi m, m ap bay traka, mezanmi. Gen yon lè fòk mwen, a 35 an, m pral gen pitit byento, m pral gen yon fanmi, m pa ka. Ah, li ansent? M pa ka, kyès? Ou di ou pral gen pitit byento? Non, men fò m fè pitit. Ah, ok, ok. Non, m panse l nan wout deja. Non. Non, m se yon gason. Fò m fè pitit. Ok, byen si. M pral gen pitit a 35 an, pitit mwen pa ka wè papa l. K ap viv, k ap fè yon seri de bagay, etsetera. Yeah. So, m pa konn si nou wè kou a, sa k konprann, konprann. So, ou wè lè Jean Marie Simon mande Wendy, lè Wendy di ke li pral gen pitit byento, Jean Marie Simon di, ah, l ansent. Se yon afimasyon klè ke Wendy an koup. Ou konprann sa m di la? Wendy menm nan, kòm gwo mafya, di l, kiyès? Epi Jameson di, non, ou di ou pral gen pitit byento. Aprè sa, misye di, non, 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 fò m gen pitit. O, m pa konnen, so petèt ka gon ti Wendy la tou, misye poko vle di nou sa non, ou konn sa m di w lan. So sa w panse menm de, ou panse ke gon ti Wendy oubyen se jis Wendy jis an koup sèlman? Sa w panse? Paske m wè nèg yo gen de bagay nèg yo pa vle fin di. Ekri nan kòmantè yo di m kisa w panse.